Pèp ayisyen, nou arive konprann sitiyasyon an jounen jodi a. Aprè ke yo te fin di ti mesye yo kanpe dèyè barikad yo, aprè yo fin kanpe dèyè barikad yo, yo vin fòme G9, Fanmi e Alye. Tout sa se madam Lalime ki te nan tèt li Etazini. E madam Lalime te ale nan l'ONU, li t al fè konnen ke s on bon bagay. Sa pa t sifi pou yo, yo vin kreye Je Pèp. Aprè sa, yo vin fè ti mesye yo vin ini yo, yo vin bay Viv Ansanm. Jounen jodi a, nou pa etone, nou pa sezi pou n wè ke kote menm Etazini sa a, li trete ti mesye sa yo, ke madam Lalime te konsidere kòm yon bon bagay, ebyen jounen jodi a yo konsidere ti mesye sa kòm teworis. Nou kapab konprann demach la. Se te kanpe dèyè barikad ou, se te fòme G9, se te fòme Je Pèp, al di s on bon bagay nan l'ONU, e jounen jodi a, yo konsidere yo kòm teworis. Ou menm ki nan geto a k pa t konprann jwèt la, se te ou menm ki t ap toujou viktim, se te ou menm ki t ap toujou anba pou yo te kapab voye sòlda yo vin pran resous nou ki nan sousòl yo. Ou pa t janm konprann sa, ebyen demach la se sa l te ye. Men pèp ayisyen, nou konn vwa deja. Se frè nou, zanmi nou, Mario Joseph.